bagay m bezwen pou m bay devan pòt la. Epi m vle m fè konsa. M gen dwa dekale. 35, 35 mil. Wè, ou kontan dèske w ap konte kòb sa la? Mezanmi, kontan m kontan, e sèl sou anndan kè m, bon mwen e Bondye ki desann sou tè sa, mwen tèlman m kontan. Depi tèlman m kontan menm manje m pa byen manje non. Maten an bèl wi, maten an bèl, gade valiz ou. E ou menm k ap fè m bèl konsa la ak Jezi, e ou menm wi. Ou menm ki fè m bèl konsa. Donk maten an nou pral achte bagay pou timoun yo, pou yo kapab konnen bagay w ap achte bagay pou lekòl, pou lekòl yo a. Non. Pa fè sa? Magina ou achte bèl rad wi. Ah wi m achte bèl rad, kè m kontan rad sa m pral tèlman kale kò m avèl rad pou m al legliz wi. Pou al legliz, pou al di Bondye mèsi. Pou m al di Bondye mèsi, pou m remèsye Bondye, gade pil bagay m achte san m pa sot lakay mwen a on goud Bondye rezève lajan m pou m achte yo. Montre moun yo kot sandal yo. Montre moun sa. Ou achte sandal pou ou. Men sandal sa yo e pou mwen. Soulye timoun yo. Kenbe sandal yo pou wè. Ou achte sandal pou ou, achte sandal pou timoun yo. Wi. Men. E sandal sa pou al legliz. Pou m al legliz, sa e sandal yo pou m al legliz. Achte sandal pou tout timoun yo, tout ti bagay pou timoun yo. Pou tout timoun yo. Montre yo non. Aye pou timoun yo. Timoun nan yo anpil. Aye pou tifi a, yon sèl tifi. Aye pou ti gason. Tifi toujou. Men pil bagay la yo atè a mezanmi. Fò ta di e vann m ap vann ou pa wè. Kè m kontan tèlman kòmanse kontan la. Talè la m pral gwo gwo bout fanm m pral ye. Kè m pral kontan. Lè m fin anba kay mwen sa menm, m ap rele anmwe Jezi o kote moun sa yo gen bon kè konsa. Men fò w pa bliye tou pou lè w fin anba kay la tou pou pa al fè plis timoun. Non, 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 non. Bondye p ap kite travay sa fèt. Pou Bondye ta pase avè m konsa pou m ta leve lòt ti piti sa yo, m ta al repran yon lòt ankò. Ok. Kisa w ap fè pou w pa ansent? Ebyen, m ap chache yon pwoteksyon. W ap pran planin? M pran planin. Ah, w ap dakò? Ah, pou l pa dakò? Si e pa ta gras Bondye, si m pa t gen Bondye anndan m. Ah, ou pa al legliz tou? Wi. Donk, kisa w ap voye di moun ki voye? Moun ki kontribiye, ki voye kòb sa pou mwen an. E pou Bondye beni moun nan. E pou Bondye pwoteje l nan tout sa l ap fè, pou l beni l pitit an pitit. Gade bèl rad, yon moun pa fanmi m, li pa zansèt mwen pou l voye lajan pou mwen, pou m al achte tout bagay sa yo pou m okipe pitit mwen, pou m okipe mari m, pou m okipe tèt mwen. Hein? Gade kòman m kontan. Ou pa wè kòman m kontan? Ou pa wè kòman m bèl? M kòmanse bèl. Ou pa wè m kòmanse bèl? E pa konsa m te ye non. E pa t konsa m te ye non. Donk, te di li desann lavil la paske te gen kèk moun ki te bezwen pale ansanm avèk li. Malerezman, nou rele de moun nou pa ka jwenn yo. E m pa twò byen non, tèt fè mal, fatig. Donk, n ap di w kontinye sipòte paske nou vle fè yon bagay. Men m gentan gen volonte a deja. Se ou menm ki rete paske ou di m w ap patisipe e m vle w patisipe. E se yon benediksyon l ap ye anplis. Nenpòt jan ou ka patisipe, patisipe paske w ap regrèt sa. Donk, disi lendi, si Dye ve, n ap kòmanse avèk kay la. Fè fondasyon pou nou demare, n ap bay fè blòk. Si toutfwa se yon sak siman ou ka bay pou fè blòk, bay li. Ka bay 2 sak, 3 sak, 4 sak, bay li. Se 2 ba fè, se yon poto ou kapab bay, ba li, paske nou konnen se ou menm ke Magina genyen apre Bondye. Apre Bondye, nou menm wi fanmi m, ras mwen yo. Pi mal m pa ka jwenn nou e pote m santi m ta pote nou anlè. Ou gen fòs pou pote nou? Sèl pawòl m t ap di a, mèsi m t ap di nou an, m t ap pote nou wi. Sitou pou ou menm frè m, ki pa fanmi m, ki te wè nan sitiyasyon m t ap viv la. Nan sitiyasyon sa m t ap viv la, Bondye ap fè w retire m ladan ak pèp la, avèk moun ki gen bon lafwa yo. On moun k ap gade videyo sa, si w gen yon ti bagay, voye l pou nou non. Ou mèt voye l wi. Fò w priye Bondye pou mwen tou wi. Ah! M gon ti pitit lakay. Priye l ap priye pou ou. Li di mesye, Bondye voye yon moun sou wout manman m vre. Priye m t ap priye pou manman m te gon bèl kay. Pa priye pou ou, pa ta pran sa. Kounye a m pa ka dòmi. M pa t konn priye non. Kounye a depi minwi m kòmanse priye. Kounye a menm dòmi m pa ka dòmi tèlman m ap priye. Tèlman m kontan. Tèlman m kontan sa e vwazinay mwen wi. Depi m maten l nan wout avè m la. Nou pran pa m nan wout. Donk se sa. Pa gen pwoblèm, n ap toujou rete an kontak chak sa ke nou fè, n ap fè w viv pou w wè kòman pwosesis la ye. Se te yon plezi, a la pwochèn. Pase lòt bò menm pou m ka fè wè detay la. Ti devan. Donk, kote timoun yo vini. Vini timoun, nou vini. Ah wi, non. Mwen kite yo. Mwen kite, mwen kite yo. Mwen kite yo. Patwon, mwen ale de, mwen avèk mato, ba mwen bay kout mato sa. Donk, bonjou, bonswa entènot, zanmi Zen Ayiti, e kòman nou ye? Se yon plezi pou yon twazyèm fwa pou nou vini nan zòn sa, ki se nan Bwazo, e sou seksyon kominal Leyon, komin Jeremi, depatman Grandans. Donk, avan tanpèt Melissa a, nou te pase bò isi a, nou te gade ti kay sa, n ap gade a la, ti kay sa. Donk, nou te wè l nan yon sitiyasyon ki trè kritik e vilnerab, Maggie Danielson t ap viv. E nou te deside fè yon ti pale avè l. Fòk mwen di nou, se pa t vrèman swa, sanblerè ke ki t ap pale ansanm avè l, men petèt se Jezi ki te pran li pran vwa m, li pran bouch mwen pou m te adrese li, donk, ki mennen la. Donk, nou menm an swa, se pa genyen nou genyen, se ou menm k ap gade videyo a, ki ap fè yon zèv, swa yon sak siman, yon fèy tòl, de fèy tòl, ki pèmèt ke nou la jodi a, kote ke nou rale de chanm avèk galri. Avèk twalèt, bon sa poko banm twalèt la. Donk, Magina, e kòman w santi w pou twazyèm fwa nou vin vizite w, ou wè se kay la k ap trase? Ah, sèl si w ta lan kè m pou ta wè kòman m kontan, paske m t ap viv yon sitiyasyon ki pa t trè bon pou mwen. Pandan w vin, premye fwa a m santi lè w fin pale avè m nan, menm dòmi m pa dòmi tèlman m kontan, m leve chita e priye m ap priye, m ap priye, m ap priye. Aprè sa ankò, lè w vin wè m nan pote bagay mwen, gade m manje, m manje, m te mete yon veritab nan dife, kounye a m pa manje veritab la ankò non. M manje, m manje, m bay timoun nan yo manje. Tèlman m manje bon, m pa ka di w m kontan, timoun yo kontan, yo goumen pou bonbon, yo goumen pou sesi, y ap rele, mezanmi, y ap. M gen ti piti sa k priye, l priye pou nou menm sa. M tèlman santi m kontan. Ou priye mwen? Vini non. Si! Si pèp la ta retire m nan sitiyasyon sa m ap viv la, m pa ka dòmi nan nwit, m pa gen kote pou m rete a, monchè m t ap tèlman kontan. E sèl si yon moun ta nan kè m pou ta wè kòman m kòmanse kontan, kòman m ta bay Bondye glwa, kòman m ta akeyi moun k ap ede m. Tanpri silvouplè, pa bliye Magina Nelson ki te nan yon sitiyasyon e m konnen Bondye ap pale nan kè nou, n ap ede l. Ou santi w kontan? M santi m kontan anpil, lè sa si w ta fann anndan vant mwen, tèlman m kontan ou pa wè gwosè bout vant mwen kòmanse ye, m kòmanse kontan, m kòmanse kale kò m, Bondye ap pase avè m o non de Jezi, m konnen Bondye ap fè wout pou mwen. Wè, donk, zanmi entènot, jan ke nou di a, donk, gen moun ki ka petèt posede plis pase yon moun. Men sa m vle nou konprann, tout moun se moun. Sitou konpatriyòt ayisyen yo. Donk, se lè m pase la, m te santi pa t gen vi. M te santi pa t gen vi, men m santi avèk nou menm kòmanse mete yon souri sou lèv Magina Nelson. Wi, m kòmanse ri anpil. Donk, nou la, nou gentan lanse travay la. Kounye a li rete a ou menm pou patisipe. Li deja di w mwen menm m pa gen anyen. M soti byen lwen. M soti nan vil Jeri moute la pase, ou konprann, m gentan bay patisipasyon pa m nan deja. Men ou menm k ap gade videyo sa a. Bon, menm si w ta fè nou kado 50 goud, voye li sou MonCash nou. 34 70 55 13. Fè nou kado 50 goud nan MonCash, l ap bon. Fè nou kado 500 goud, voye li nan 38 52 57 30. E, èske m te mal di premye nimewo a? 38 52 57 30. 34 70 la li pa an fonksyon, ok? 38 52 57 30. Voye l pou nou sou MonCash, l ap vrèman itil a Magina Nelson. Nou wè sa k rive jounen jodi a, gon seri de timoun nou di ki fè nou pa ka dòmi lakay nou, sitou nan kapital la, se paske nou pa t ankadre yo oparavan. Men si nou sove 4 timoun sa yo, mete yo lekòl, sa yo te petèt bral ye nan sosyete a, men nou chanje yo de pozisyon. Yo kapab yon prezidan, yo kapab yon majistra, yo kapab yon senatè, yon depite, paske tout depite, tout majistra, tout depite, e senatè, prezidan, se lekòl yo te ale. Si yo ale lekòl, yo rete lekòl, yo kapab yon tout bagay nan sosyete a tou. Donk, Marie Magina, kòman w santi w la? Bon. Ou mèt lage fisèl atò. A Jezi m kòmanse kontan paske e Bondye ki ta fè sa. Apre Bondye pa gon lòt. Ou pa t rekonèt mwen, m pa t rekonèt ou. Sa e gras Bondye, Bondye pou nou di mèsi. Apre sa, n ap di w mèsi. Men gon bagay m vle fè nou, m vle di nou tou. Yo souvan di lè w fè pitit se yon byen. Men lè w fè pitit la ou ka okipe l li se yon byen, se yon benediksyon. Men lè w fè timoun nan ou pa ka pran swen l, ou pa ka voye l lekòl, ou pa ka ba l manje, se yon malediksyon. Se yon malediksyon. Li gon malè dèyè l tou. Ou konprann? Sa m ta sijere nou, aprè 4 timoun sa yo, pou n fè yon frennen. Bondye gen, e pa sèl nou menm Bondye genyen kòm pitit. Non, e pa sèl nou menm. Fò l ede yon lòt. Pa panse pandan nou fin fè kay la pou nou bay yo bay epi bon yo bay pi bon. Gon ale mye. Men nou menm tou fòk nou fè yon efò pou nou pa pede kale plis. Fè pitit, fè pitit, fè pitit. Ok? Paske Bondye tou gen lòt pitit. Avè gen lòt, gen plizyè fason kapab, gen planin, gen prezèvatif. Mete fason. Paske lè n fè timoun nan n pa ka voye lekòl, nou pa ka mete rad sou li, se yon malediksyon ke li ye. Ok. Ti pitit sa ap gade sa priye l konn priye pou nou mezanmi lap priye pou manman l li priye pou mesye a pou Bondye pwoteje yo. Èske ou priye mwen? Kòman te priye mwen? Kanpe tèt ou. Ok. M kontan wè nou tande. M renmen nou anpil nan Jezi. Donk e ok. M wè nou pa gen sandal, nou pa gen bagay. E nan semèn nan pou m ap fè w desann pou w kapab vin krache bagay pou mwen. Ok. Ou mèt mare jako, paske m ap mete klou a nan aks la. Papye pikèt la, lè fini, ti se bwa. Paske si n pa fè aks la avèk bwa yo, nan kisa n pral fè? Talè, talè, talè. Men bay sa mwen. Sa, mete la, ann fèmen sa. Leve sou bwa, leve sou bwa timoun. Ap rale l. Ou bon la. Ou bon la. Vin jwenn mwen, Jako. M tou pran aks pou li, tande. Jako. Mwen tou pran, w ap tou mete 40, w ap tou mete 40 lan? E li pran aks 40 lan. Tou pran 40 lan, wi. Anba la. Non. Égal 2. Voilà, e bay wouj sa. Non, ya, e li aks la. Aks la, wi. Aks li. Ah, e mitan. Ale, ale. Bon. Nou pral fè sa. E pou tou fè sa. Pou tou fè sa, tou fè bò a nèt. M gentan fin fè sa. M ap fin fè sa, m tou fini avèk sa. Bon. Sa k ap fèt? Di bonswa, tonton. Non, pa, non, non, non. Marisha, papa. E pou talon. M di pou talon, wi. Kenbe Jako, detire men w. Detire bò la. Poko mare, poko mare, poko mare. Desann. Kot pens la, leve la men pou li. Fon ti woule men w, fon ti woule men w, fon ti woule men w. Fon ti moute men w ti kras pi piti. Fon ti moute men w. Wè, wè, wè. Pa jwe, pa jwe. Jako, vin jwenn mwen ti kras, desann tou piti. La, fon ti woule men w ti kras pi konsa. Kite l la. Depoze la, pa souke l non. Fon ti kras pi prè toujou. Jako, mete men w la. Fon ti kras bò isi. Depoze men w, Jako. Jako, ban m ti kas. Non, non, ban m ti kas konsa. Len a lòt, len a lòt. Nou ap pwograme a mèt 60. Konbyen mèt? Konbyen ba li mèt 50, l ap bon. Paske nou gen 15 lan sa nou pral pran ladan. Hein? 1 mèt 50. 7 mèt. A tout galeri a? Non, sa pa ladan. Fò ti retire yon ti kras. Tann, tann. Non, bon. Mèt la. Bon la wi, Jako. Non, kolo, mèt kolo. Men vin non, vin non. Sa va bon. Non, nou pa mete.